Donk, pratikman, Kri Ayiti, bagay yo chanje paske, kòm nou kapab wè, pa t gen so talè a, kounye a la, nou gen truck sa, gwo truck nwa sa, ki vin a son kote ke bagay yo pral chanje nèt. Ou konprann, bagay yo pral chanje. Kòm nou kapab wè, ou konprann, bagay yo vrèman chanje la. So. Kòm nou kapab tande, kri an se "Stop the kidnapping, stop the kidnapping". Yeah, US can help us if they want. Stop the kidnapping. Relief for Haiti. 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 Change for Haiti. Change for Haiti. Change for Haiti. Change for Haiti. Stop the kidnapping. Change for Haiti. Stop the kidnapping. Change for Haiti. Stop the kidnapping. Men mesaj la. Men mesaj la. Nou kapab wè mesaj la la. Kri Ayiti, gade byen avè m. N ap wè kote ke moun ap rele. Ou tande? Se konsa bagay yo ye. Relief for Haiti! Relief for Haiti! Relief for Haiti! Relief for Haiti! Bagay la sanm, kat dwòl la sanble, se kwa? Se kwa k ap fèt la? Relief for Haiti! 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 It's crazy. Relief for Haiti! Relief for Haiti! Relief for Haiti! Relief for Haiti! For Haiti! Relief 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 for Haiti! Justice for Haiti! Kisa n mande? What we ask for? What we ask for? Guys, let's go. We going to this park here? Oh, okay. Ok. Bon, pratikman nou rive nan pak la la. Nou rive nan pak kote ke nou pral, ki lè l fè la? Se yon aktivite ki kòmanse pratikman a midi, ki ta sipoze fini a 4 è, 4 PM. So sa vle di batay la fèk kòmanse, kote ke n ap mande jistis pou Ayiti, yon chanjman pou Ayiti. E kòm m te di w deja, se pa nou menm sèlman nan Tampa ki deside leve kanpe konsa, se yon inisyativ pastè Gregory Toussaint ki rasanble tout kretyen yo ansanm, pa sèlman kretyen, men tout ayisyen, tout moun ki sansib pou Ayiti. Li kapab, ou kapab zanmi tou, pratikman. Zanmi Ayiti, tout moun ki kwè ke sa k gen Ayiti a l pa ka ret konsa, tout moun ki kwè sa k gen Ayiti a l dwe chanje, sitiyasyon ki gen Ayiti a l dwe chanje. Se tout moun sa yo ki rasanble la a, e ki deside leve kanpe, ki di bagay yo pa ka kontinye konsa, fòk gen yon chanjman. Ok, fòk gen yon chanjman, epi yon chanjman serye. Se pa yon bagay kòmsi sou po, yon chanjman sou po, yon chanjman pou 2 jou, 3 jou, men se yon chanjman definitif, paske sa fè lontan n ap soufri, nou menm pèp ayisyen, n ap soufri lontan, e kote ke nou deside leve kanpe pou n di fòk sa chanje, fòk tout bagay yo chanje, ou konprann? Se sa l ye. Kri Ayiti, ou wè bagay yo, kote Ayisyen ap pataje antre yo. Gen moun la ki la, ou konprann, ki pa wè depi 10 an, ki pa wè depi 7 an, 5 an, 2 an, menm nan 20 an menm, ou konprann, yo vin retwouve yo la, paske se nou tout Ayisyen ki konsyan ki deside leve kanpe, ou konprann, deside leve kanpe pou n di yon chans, yon chanjman, yon delivrans pou Ayiti. Dakò? Nou ka wè moun yo la, granmoun, timoun, tout moun mete ansanm pou nou fè yon kri, pou rele anmwey pou Ayiti. Dakò? Se sa l ye. Konprann? Fè wè nou. E souvan, pèp ayisyen an, nou pa janm souvan renmen leve kanpe pou montre sa k ap pase yo, pou montre sa k genyen yo ki pa dwe kontinye konsa. So, jodi a, nou deside leve kanpe pou n montre ke n egziste. Konprann? So, se sa l ye. Free Ayiti. Viv sa k ap pase a. Ankò se frè nou, zanmi nou, Jean Elie Vilcin, ki reprezante Free Ayiti jodi a, k ap fè nou viv sa k ap pase la. Dakò? Men kot moun yo al la yo menm? Moun yo e frechè al pran? Sadrak! Kisa w mande pou Ayiti? Jistis li ye? Sa l ye, sa l ye, sa l ye. E sa l ye wi la. Chanjman n ap mande wi. Chanjman l ye. Chanjman l ye. Konprann. Ayiti pa ka soufri ankò. Li soufri twòp. Yeah. Pastè, sa w ap mande pastè? Pastè Michel, kisa w ap mande pou Ayiti? M ap mande chanjman, m ap mande pou kidnapin nan kanpe, m ap mande ke tout mesye ki genyen rezon yo, lè yo konnen pou yo lache non yo. Se sa. Epi ankèt FBI mennen ankèt yo la epi yo lache yo pou nou konnen ki moun k ap fè Ayiti mal konsa. Bon, m dakò. Antouka, n ap kontinye mande. Non, e sa ye. Keep going, guys. Keep going. My God. Oh my God. E nan piknik nou vini, mesye dam. Mwen nan pak n ale. La bò lari an te sipoze ye. Ou jan pral nan pak la la. Ki moun k ap ka wè nou la? Randevou nou, non, randevou ak jounalis yo se nan pak la avèk devan studio a. Jeneralman, yo tou prè depi yo vini aprè yo. Ya, men yo te sipoze. Ya, se jounen la yo. Ya, nou te sipoze yon kote, kote tout moun ka wè nou. Lè n la, kòmsi, kòmsi. Y ap chache nou, y ap vini. Ah, tèt chaje. Y ap vini, paske la. Kòman ye? Ah bon? Ah, nou la, nou poze. Ok, m kontan wè w. Dakò. Mwen byen la, kòman w ye? Kot sè Monique yo? Ah, bon, yo la. Tout moun gaye. Ayiti pa fè? Ayiti pa fè mal? Kòm nou di guys, bagay yo fèk kòmanse. Bagay yo fèk kòmanse, ou konprann?